Vous allez bien? Et bon, j'espère que vous allez bien. Mwen jije ke li enpòtan, li nesesè pou mwen fè videyo sa. E li t ap vrèman trè enjis si ke m pa ta vin pale avèk kèk moun. Èske nou sonje videyo ke m te poste, ke mwen t ap pale avèk kèk youtubè ayisyen? M te di yo konsa ke yo pa di "Let's go guys". Yo pa di vin nan live mwen an. Paske gen anpil youtubè ki t ap di "Let's go guys, vin nan live mwen an", et cetera, et cetera. So m te kouri dèyè yo. M te di yo se pa konsa yo di l, si yo pa ka di l, just pale kreyòl, yo fini. Donk, menm jan ke m te kouri dèyè youtubè sa yo, se menm jan sa tou, m pral pale avèk kèk moun k ap di komaviris, ou sinon kolomaviris, ou sinon konaviris, e moun k ap di hand sanitizer yo tou. Ok. So, an nou swiv avèk mwen kijan yo di l. Dakò? Donk, se sa. Pa bliye si w poko antre nan fanmiy lan, mwen envite w fè sa kounya. Paske jan m toujou di l, nou konstwi fanmiy sa ansanm. Epi Instagram mwen la, mwen trè trè aktif sou Instagram. Si w poko swiv mwen, m pa konn sa w ap tann. W ap jwenn Instagram mwen sou sa. Epi, ann ale la. Ann al aprann ansanm avèk Lucia. Ok? Ok. Jan nou kapab wè l, pou moun k ap di kolomaviris, se pa kolomaviris, guys. Please. So la, an nou pase yon trè sou li paske yo pa di kolomaviris. Men yo di kowonaviris. Ko, wo, na, vi, ris. Kowonaviris. Trè senp. M pa wè pou ki rezon mwen ap goumen avè l, k ap di m kona, koloma, konononoma. Ok, an nou repete ankò yon fwa. Ko, wo, na, vi, ris. Kowonaviris. E te gen yon lòt moun ankò, wi. Alò, m pa konn kijan yo di hand sanitizer an kreyòl. Ok, ben, se jèl pou men an. Gen yon patizan nou ki te di hand sanitizer. But, tèm ki kòrèk la se hand sanitizer, ki se jèl pou men ou sinon alkòl pou men. Dakò? Donk, an nou di ansanm hand sanitizer, coronavirus. So, pratike sa a la mezon anvan ke nou al pran pawòl an piblik ou sinon dans les médias, ou sinon devan moun, devan jounalis, paske jounalis yo p ap padone nou. Depi w kwochi, y ap fin avè w, y ap fin avèk lavi w. Dakò? Donk, tan pou n al di sa, epi pou l ap pase dans les médias, etranje ap tande nou, ou et cetera, et cetera. Timoun k ap vini, ki nan stad d'apprentissage ap tande nou, paske depi nou vivan, nou toujou nan stad d'apprentissage. Toutotan nou vivan, n ap aprann. Donk, tan pou n al di sa, pou yo fin avèk lavi nou, pou moun ap griyen dan sou nou, pito nou just fè repetisyon a la mezon avan. Donk, ankò yon fwa, se pa konaviris ni kolomaviris, se kowonaviris. So, mwen swete videyo sa ap ede kèk moun. E, bon, jan m sot di l lan, moun ki jounalis yo, osinon ki la pou sa, yo p ap padone w. Si w di yon bagay ki pa bon, m gen enpresyon te mèt te di 100 ki bon, men grenn sa w di ki pa bon an, donk se target y ap target ou, se veye y ap veye bouch ou. Dakò, de ce fait, avan ke nou, òm politik ou yon moun ki òdinè kòmsa, al pran pawòl an piblik, silvouplè, aprann fè repetisyon lakay nou. E kowonaviris se yon mo ki senp, ki fasil. M pa wè pou ki rezon yon moun ap goumen avè l. Dakò? N'oublie pas que je vous aime beaucoup. E antre nan fanmiy lan. Bizou, bizou. À la prochaine.